Se nou. Men, se pwoblèm sa, e pa pwoblèm k ap jere jodi a vre. Non, men sa m di w. Paske yo pa t jere depi a la baz. Depi lontan. Moun yo, Ayisyen, nou pa gen kè, man. Nou pa serye. Nou pa gen kè imen, nou pa serye. Nou pa serye, èske w konprann? Nou pa gen kè imen, nou pa serye an reyalite. Kòmsi nou plis kwè nan koupe kou moun. Koupe kou moun, e pandan m ap di w sa, menm isit konsa tou. Menm isit konsa tou, dèfwa ou konn wè on senp bagay pou, paske ou pa pale anglè, ou just bezwen on nèg, on moun la ki pou fè on bagay pou w la, sesi, sela, bò la, nèg a di w. Nèg a di w. Nèg ou pral tradui yon ti bagay anba la pou. Pral tradui bagay la pou se nèg a, nèg a koupe kou. Bon, se sosyete, non, se yon sosyete konsa nou genyen. Tankou, pa bliye kote nou tou, se ou konprann, se sa pou lekòl sou sit la. M t ap gade sou fowòm, paj gwoup Thomas, I mean, Nashville la, kote ke mesye yo vini avèk yon deba. Men sanble-t-il, yo wè ke gen yon zanmi ki rele Keloke, yon bagay konsa. Keloke. Keloke, konsa misye rele? Yeah. Ti nonm sa, kote misye ye menm? Yon motherfucker. Misye gen Florida, misye Florida. Florida oubyen New York.